Bondye beni nou, kòman nou ye? E mwen salye nou maten an, nou pral tande 3 gwo mesaj de 3 gran predikatè. E mesaj yo reveye nanm, souke nanm, kèlkeswa kote ke nanm ou te ye, y ap reveye l kanmenm. Ou wè m fre. Bondye beni. Kenbe mikwo a. Se sa w wè. Se sa yo wè. Men kounye a, si m di w poko. Ou te wè deyò, ou te wè deyò a. Si m di w kounye a la. Di m kòman w wè m kounye a la. Ou te wè deyò a sèlman. Di kòman w wè m kounye a. Men gen anpil moun anndan legliz se deyò kretyen. Anndan yo pa kretyen. Gen anpil moun gade yo se bèl wòb, se bèl bagay yo. Men anndan kè yo, anndan nanm yo. Konn mesye, gon moun ki di men, m pap vin isi ankò, pastè a, tout tan pastè a ap preche sou fo cheve. Alò, ou prefere al nan lanfè pou fo cheve? M pap vin la ankò paske tout tan pastè a ap preche sou afè fo zong, fo plim je, men bagay sa yo, m pa kite l. Alò, ou prefere fo plim je? Ou prefere maskara? Ou prefere yon bò bouch nwa, yon bò wouj? Alò, ou prefere bagay sa yo pito epi ou renmen Jezi? Ou prefere zong mal fini ke Jezi? Ou prefere fo cheve Beyoncé yo ke Jezi? Ou prefere djed ke Jezi? Ou prefere chèn nan pye ke Jezi? Ou prefere plasaj? Kon kounye a legliz, gon bann plasaj degize. Moun nan nan kay la ak moun nan wi. Mwen m nan pastè m nan kay la avèk li wi. Men pa gen relasyon mesye a madanm ankò. Ou plase pou pa gen relasyon ankò, se pou youn kite kay la. M pa nan plasaj, m pa nan plasaj degize sa. Pastè, mwen a mesye a, nou pa gen bèl lè, nou nan kay la, men chak moun nan chanm yo, plase w plase avè la. Pou pa gen bèl lè avè mesye a, se kay la pou l kite, oubyen w kite kay la. Pechadò. Lespri peche a la. Alò ou prefere kolan. Oh, pastè, pastè, met pantalon, e paske travay mande l. Ou prefere travay ak pantalon ke w sèvi Bondye. Oh, legliz mwen, m pito gen Jezi. M pito gen Jezi pase gwo lajan. Jodi a anpil moun ka wè m akayik. Anpil moun ka pa renmen m. Anpil moun ka wè m degoutan. Alelouya. Men gon lè w ap rive w ap chache m, ou p ap wè m. Gon lè w ta renmen tande w mesaj sa yo. E jodi a, moun ki renmen mesaj sa yo, gen moun jodi a ki tris. M pa ka wè Malolo, m pa ka vin wè men jodi a. Sa se yon avan gou li ye. Ok, ou pa ka wè m pou ti tan sa. Men gon lè k ap rive, si w pa fè respè w, ou p ap janm wè m ankò. E gen anpil lòt sèvitè Bondye ak sèvant Bondye, ou p ap janm wè yo ankò. Paske gen yon twonpèt ki pral sone, gen yon siyal ki pral bay, alelouya, gen yon akanj ki pral pale, epi Jezi pral desann, kanpe nan lèzè, vin chache pèp li a, ki swa ap defann sou latè, ret ak fatra, ou atache ak lamòd, ou atache ak lemonn, ou atache ak imoralite, soti nan mitan yo, repentez-vous, alelouya, car le royaume des cieux est proche. Jodi a m bezwen dèzòm e dè fanm ki gen mesaj sa a. Jan ba, alelouya, tous les prophètes te preche l, la repentance. Se yo pwofèt te preche. Pwofèt pa t preche pou gen lajan. Pwofèt pa t preche pou anrichi. Se la repentance, la restauration et le jugement de Dieu. Jezi Kris preche l, Jan Batis preche l, lèzapot preche l. Poukisa jodi a pastè yo pa vle preche l? Poukisa jodi a pwofèt yo pa vle preche l? Ou vin ajenouye ak tout fatra nan lavi w, ou batize menm jan, ou pran lasèn menm jan, ou marye menm jan, w ap fè ministè a menm jan. Jodi a yo di Efèz sonje kote w tonbe, ou menm m ta di w, ou wè si w a kanpe tande, paske ou pa t janm anlè. Ne rejette pas ce message. Écoute ce message jusqu'à la fin, qu'il soit traduit en toutes les langues, si possible, et renvoyé partout dans le monde entier. Nous sommes au 10 novembre 2019. À l'endroit de tous les hommes de Dieu, à l'endroit de tous les pasteurs dans le monde entier et à l'endroit de l'Église universelle. Ainsi parle Elohim, le Saint béni soit-il. Ainsi parle le lion de la tribu de Juda à tous les ministères qu'il a établis et à quiconque est en charge d'un ministère, d'une église ou des brebis dans le monde entier. Je suis déjà à la porte. La trompette va sonner. Pas bientôt, mais la trompette va sonner. Toi qui écoutes ce message, prépare-toi à la rencontre du Tout-Puissant. Lave ta robe, lave ta robe, lave ta robe. Ce n'est pas le moment de courir ici et là cherchant les choses de ce monde. Ce n'est pas le moment. Il est temps que vous me cherchiez. Il est temps que vous cherchiez le Christ, Jésus-Christ de Nazareth. En dehors de lui, il n'y a point d'autre ressource. En dehors de moi, le Christ, il n'y a point d'autre ressource. Revenez à moi. Revenez à moi. Pasteur du monde entier, prophète, revenez dans la justice de Dieu. Prêchez la vérité. Prêchez la sanctification. Prêchez la repentance au monde entier. Je suis à la porte. Je suis à la porte. Je suis à la porte. Hello guys, m espere nou anfòm, pa bliye ke nou sou chanèl Full Signal Production, pataje, abòne, like pou nou kapab rive kote nou dwe rive a. Pa bliye se pitit gason Bondye a depi w tande vwa sa. Bondye beni.